Paske je veux que tu sois la meilleure. Se pa te la meilleure. Comment? Tout le monde est la meilleure. Comment tout le monde est la meilleure? Moi-même, je veux que ma fille soit la meilleure de tout le monde. Sa se pa byen, manman. Kòman ke se pa byen? Tout le monde est la meilleure. On peut pas penser que seulement lui est la meilleure. On ne peut pas penser que c'est seulement une personne la meilleure? Non. Why not? Ça, c'est on peut pas, ça c'est pas de bios. Vrèman? Wi. Ti videyo sa w sot ap gade la, l ap kartone sou entènèt la depi 2 semèn. M ta renmen pale de li e pou m fè sa, avan m ale pi lwen, m ap di konsa ke m pa vin blame dam nan k ap korije pitit li, k ap anseye pitit li. M jis fè videyo sa nan bi pou m pataje ide m e petèt pote yon ti surplus de kòman n ap fonksyone an sosyete. Pou m fè sa, m a prale jisko dizuityèm syèk, m sonje lè m te nan reto, pwofesè m te vin avèk filozòf sa ki ase koni ki se Rousseau, e Rousseau di yon bagay ki enteresan. Li di, L'homme est né bon, libre et heureux, mais la société le corrompt. Sa vle di, nou fèt tou bon moun, nou fèt onèt, nou fèt byen, nou pa gen kenn pwoblèm, men otomatikman nou antre nan sosyete a, sosyete a kowonpi nou. E pou l eksplike sa, kisa l fè? Li vin avèk yon bagay ki rele kontra sosyal. Kisa k yon kontra sosyal? Yon kontra sosyal, se yon echanj ki fèt ant Leta avèk sosyete a. Kisa k pase? Enben, sosyete a bay Leta, bay Leta libète li, yon kantite de libète ke nou genyen, nou bay Leta yon kantite de libète, an echanj, Leta ban nou sekirite. Ban m ilistre sa pou w byen konprann. M gen libète pou m fè tout bagay. M gen libète pou m joure nenpòt moun m wè nan lari a. M gen libète pou m rale kouto m pou m pike nenpòt moun nan lari a. M gen libète m pou m pran machin mwen pou m kraze yon lòt machin. M gen libète pou m antre kay vwazen an pou m fè nenpòt bagay, pou m vòlè afè l. Men sepandan, libète sa m genyen an, li nwi lòt moun. Poutèt sa, Leta vini, li di konsa, Pliske nou lib nou ka fè tout bagay, ban m ban m limit nan libète nou an. Depi nou pral fè lòt la mal, enben m pral vin avèk yon kontra. Kisa k kontra? M pral mete de lwa, m pral mete de règ, kote ke depi yonn nan nou transpase règ sa yo, depi yonn nan nou transgrese lwa sa yo, kisa m ap fè? M ap mete nou hors état de nuire. Lè m mete nou hors état de nuire, m bay moun ki viktim nan sekirite e jistis, e lòt moun ki antouraj li a, m ba l jistis, e mwen menm yo mete m hors état de nuire pou m pa nwi lòt moun. Sa vin fè ke Leta avèk sosyete a kreye yon bagay ki rele kontra sosyal. E piske gen kontra sosyal, vin gen eta sivil. E avan eta sivil, te gen eta de nati. Nou pral eksplike de bagay sa yo pou byen konprann, pou nou fè konklizyon avèk ti videyo sa w sot ap gade a ki ase enteresan. Enben, kisa k eta nati? Pou Rousseau, eta nati, se lè ke Homo sapiens nan, oubyen ti pitit ki fenk fèt de 0 a 8 an, yo konsidere de moun sa yo à l'état de nature. Lè nou te fenk fèt, nou à l'état de nature. De 0 jiska 8 an, nou poko nan eta sivil, nou poko kowonpi. A lepòk Homo sapiens, pa t gen pouvwa, pa t gen politik, pa t gen polis, pa t gen chèf deta, pa t gen anyen. Lòm t ap viv nan forè a e lòm t ap viv pou l te siviv. Enben, lòm sa, pou Rousseau, l'homme est bon par nature, l'état pur, sans l'état civil, l'homme est bon, lòm gen sa k rele lakay li, l'état de la bonté originelle, l'homme innocent, lòm gen l'état de l'innocence, lòm gen la compassion naturelle, lòm pa gen anyen de mal lakay li à l'état de nature. Menm jan pou ti pitit la w sot ap gade dans toute l'innocence k ap di, manman, c'est pas bon, on ne peut pas être meilleur que tout le monde, on ne peut pas être meilleur que l'autre, tout le monde est meilleur. Sa vle di, la ti pitit la à l'état de nature, ti pitit la pur, ti pitit la dépourvu de tout vye bagay ki nan eta sosyal la. Enben, pou Rousseau, l'homme à l'état de nature est bon, paske lòm poko kowonpi, lòm poko antre dans la civilisation, lòm poko antre dans le social, lòm poko antre dans la police. Polis se yon mo grèk ki vle di sosyete, POILIS, ki vle di sosyete, ki vle di kominote. Enben, piske vin gen kontra sosyal, vin gen eta sivil, e depi gen eta sivil, gen eta sosyal. Kisa k eta sosyal la, kisa k eta sivil la? Enben, eta sosyal la, se sosyete a avèk leta ki met ansanm, ki kreye de valè, ki kreye vèti moral, ki kreye valè moral pou ke sosyete a ka fonksyone byen. Piske se leta k kreye bagay sa yo, selon Rousseau, enben, kisa k vin pase? Lòm vin kowonpi, lòm vin endividyèl, vin kreye sa k rele lendividyalis. Ben, men sa k pase. Poukisa sa fèt? Enben, se paske lòm ap fè pwogrè. Toutotan n ap edike, toutotan n ap fè, n ap regrese sur les valeurs morales. Tande sa manman an di byen, manman an di, fò w aprann pou w vin meyè ke lòt yo. Sa vle di, toutotan n ap aprann plis bagay, toutotan n gen plis doktora, toutotan nou fè plis inivèsite, toutotan nou gen plis bagay, nou santi nou meyè ke lòt la, toutan nou fè plis pwogrè, nou fè plis dekouvèt, nou santi nou meyè ke lòt la. E se pa fòt nou, se sosyete a ki fè sa. Sosyete a avèk leta, byen si. W ap wè tout nèg ki gen richès, tout nèg ki rich, tout nèg ki gen anpil kòb, enben, sosyete a mete yo apa. Sosyete a di moun sa yo se moun enpòtan ke yo ye, toutotan moun nan konnen plis, toutan moun nan se prezidan inivèsite, toutan moun nan gen plis lajan, toutan moun nan, enben, sosyete a pran moun sa yo, li di, a, moun sa yo enpòtan, fòk nou respekte moun sa yo. Poukisa? Poutèt yo gen lajan oubyen poutèt yo gen plis konesans. Enben, se sa eta sivil la fè. Eta sivil la pran moun sa yo, li mete yo, li fè yo kwè yo siperyè. E kisa sa vin kreye? Sa vin fè ke lòm pwogrese sur le plan teknoloji, sur le plan syantifik, sur le plan ekonomik e sur le plan de la liberté. Lè n pale de teknoloji, nou wè zam nikleyè ke lòm kreye e tout envansyon, ale sou lalin, tout gwo envansyon, kominikasyon, rezo sosyo, eksetera. Lasyans, ekonomi, w ap wè ekonomi, tout moun ka achte nan lòt peyi, byen lwen, nan 2 jou bagay la vin jwenn mwen. Nou pwogrese sur le plan libète, w ap wè jodi a fanm yo gen plis libète, fanm yo ouvè kò yo, y ap pale de avòtman, byen gran nan lari, y ap pale de sèks tout kote, fanm yo bwè kleren, yo fimen. Ò, avan 1700, 1800, menm avan 1900, ebyen, fanm yo pa t ka fè sa, yo pa t gen tout libète sa. Nèg nwa pa t gen tout libète sa. Ebyen, nou pwogrese sur, nou fè yon pwogrè de libète. Men pou Rousseau, sa pa vle di anyen, pwogrè sa yo pa vle di anyen, piske nou pa pwogrese, nou pa pwogrese moralman, nou pa pwogrese vètyezman, nou pa fè pwogrè de la vertu humaine, de la vertu naturelle. Nou fè pwogrè e vèti ke nou genyen, ce sont des maquillages, des habillages culturels. Ebyen, kisa sa vin kreye lakay nou? Sa vin kreye yon bagay ki rele lanmou pwòp. Ò, pou Rousseau, nou pa dwe gen lanmou pwòp, paske nou fèt dans l'état de nature, nou sipoze gen lanmou de soi. Kisa k lanmou pwòp e lanmou de soi? Lanmou de soi, se atachman nou genyen pou lavi. L'amour de soi se désir de persévérer dans sa vie. L'amour de soi se l'instinct même de la vie. Se l'instinct de la vie. E pou n ilistre sa, nou ka di w ke Homo sapiens nan, a l'époque, à l'état de nature, l'enfance oubyen l'enfant oubyen l'homo sapiens, li gen atachman a lavi, li pa gen lòt pwoblèm, li pa gen lòt kontrent, li pa gen bil li pral peye, li pa gen enterè, li pa bezwen fè lajan, li pa bezwen anyen. Menm jan pou timoun nan, timoun nan pa gen kenn pwoblèm, li pa gen enterè pou l anmède lòt moun, li pa gen enterè, li ta renmen tout moun egal, li nan yon eta pur, li blan kòm lanèj, li pur, li pur. Li pur, pur, pur. Li se yon zanj, nou ka rele sa yon zanj. Enben, l'amour de soi, se sa, li a l'état pur, ok? Paske pi gwo preyokipasyon l se viv, se respire. L'homme a l'état de nature se respire, viv, se surviv. Pi gwo preyokipasyon l se veye lè bèt la ap vin atake l pou l tiye l, li pa pral atake lòt moun. Paske li, dayè, li pa aksepte lòt moun soufri. L'homme à l'état de nature, timoun nan p ap aksepte frè l la soufri. Toutotan lakay li yo poko anseye l pou yo di l a w pi bon ke lòt la, li pa pral anmède lòt la. Toutotan lakay li yo poko di a e blan w ye li menm e nwa li ye nou pa menm moun, li pa pral nwi lòt la. Toutotan lakay li yo poko di l a misye pi sòt pase w, figi misye yon jan, l ap wè tout timoun se timoun menm jan avè l. Toutotan lakay li yo poko anseye l sa, l ap wè tout moun egal. Toutotan l poko antre dan leta sivil, l ap wè tout moun egal. E dayè, nou gen sa nan nou, gon bagay ki rele les neurones miroirs. Les neurones miroirs, kisa les neurones miroirs ye? Byen, les neurones miroirs, se soufrans lòt la fè mal, ok? Mwen sansib pou lòt la. E nou kapab wè sa tou resamman la, yon jenòm yo arete, e enjisteman, kisa k vin pase? W ap wè tout moun sou rezo sosyo di, woy, lage l, e li pa merite sa. Poukisa? Paske nou pataje soufrans, nou pa aksepte li nan nou, a leta nati, nan nou, nou pa aksepte lòt la soufri pou enjisteman. Nou pa aksepte lòt la viktim enjisteman. Si n sonje 2021, Wendy Chinwa, lè l met mizik li, tout moun kouri al sipòte l paske nou te konnen l t ap pase yon move moman, nou te tris pou li. Enben, les neurones miroirs, syantifikman, montre ke nou renmen à l'état de nature, nou renmen moun. L'homme au départ, l'enfant au départ, li pataje. Si w wè frè l la nan klas la gen pwoblèm, l ap santi sa tou. Paske newòn miwa yo, yo reflete lòt la. Yo reflete sa lòt la pataje. Enben, se sa ki l'amour de soi. Et l'amour propre, c'est le contraire de l'amour de soi. Lanmou pwòp, ki sa l ye? Se sa w wè manman an ap ansenye pitit la. L ap anseye lanmou pwòp. E lanmou pwòp se ògèy. M ògeye, a wi, m pi fò pase misye, e mwen k fè, ògèy, ou vin egoyis, ou wè tèt ou sèlman. A wi, se mwen k pou premye, se mwen k pou premye, m pa dwe dezyèm, se lòt la. Ou vin egoyis. E lanmou pwòp la, nou ta renmen tèt nou, nou ta renmen sou tèt lòt moun, nou toujou vle vin meyè ke lòt la. Nou pa aksepte ke yon lòt fè bagay la pi byen ke nou paske nou santi nan tèt nou, lòt la diminye valè moun nou ye a. Si lòt la reyisi nan yon domèn, se paske nou santi nou enferyè. Ò, moun ou ye yè a, se moun ou ye jodi a, e moun ou ye jodi a, se moun w ap ye demen si Dye ve. Ou pa gen kenn valè ki ogmante. Si m fè yon bagay ki byen, ou pa gen kenn valè ki ogmante nan ou, ou pa gen kenn valè ki diminye nan ou. Moun ou te ye a, ou toujou rete menm moun nan. Ò, dans l'état civil, se sa yo ansenye nou, lè lòt la fè yon bagay ki byen, ou anvye l, ou vin antre nan yon bagay ki rele konpetisyon etènèl oubyen konpetisyon pèmanan, e sa, pou Rousseau, se pa l'état de la nature, se l'état civil, se yon bagay n aprann kiltirèlman, ke sosyete a aprann nou, e n ap viv nan manti, n ap viv nan riz, n ap viv nan estrateji pou nou elimine lòt la, e sa vin fè nou rann nou kòwonpi, paske n ap viv nan endividyalis, n ap viv nan l'amour de soi, n ap viv nan lanmou pwòp, padon, n ap viv nan ògèy, n ap viv nan egoyis. Alò, se sa Rousseau di nou. Rousseau di nou, enben, si lòm ap viv avèk l'amour de soi, li pa gen enterè pou l kreye konfli, ok? Lòm ap viv dans la nature, li pa gen enterè pou l kreye konfli. Poukisa l pral kreye konfli? Paske pi gwo preyokipasyon l se siviv. Li pa gen enterè sa. Ti pitit la pa gen enterè pou l kreye konfli, pou l santi l mye ke lòt la. Paske li poko antre nan eta sivil. Li poko, sosyete a poko kòwonpi l. Li p ap kreye lagè. L'homme à l'état homo sapiens pa kreye lagè paske li pa preokipe de bagay sa yo. Li p ap pwovoke entrig pou l gen plis pouvwa. Dayè, pouvwa pa enterese l. Menm jan pou ti pitit la, pouvwa pa enterese ti pitit la. Enben, pou Rousseau, sa a, Se sa sosyete a kreye, sosyete a kreye nan nou, sosyete a fè nou vin kòwonpi, sosyete a vin rann nou move moun, sosyete a vin fè nou awogan, vin fè nou egoyis. Enben, pou Rousseau, leta sivil, se sa li fè. Avan tou, te di l nan kòmansman, m pa fè yon moral de dam nan. Dam nan, san dout, l ansenye pitit li byen, men m vle fè yon parèt yon ide filozofik, m te eksplike sa. Kounye a la, èske dam nan gen rezon pou l ansenye pitit li konsa? Ben, ou menm ou pral deside nan kòmantè a, si wi ou non. Si wi ou non, wa deside. Si w renmen podcast sa, ou renmen tande konteni nou yo, n ap envite w pou al koute podcast yo sou Spotify, Podcast FBPGL, sou Anchor FM, Podcast FBPGL, sou iTunes, Podcast FBPGL. N ap tann ou, sipòte nou, kòmante, tande, pataje. Podcast FBPGL.